Byenvini nan Etienne May Show. Nou konnen Etienne May Show sipòte pa Team Stars Production, nèg kap fè show sa li rele Mesye Boule on the track. Ebyen jodi a nou pral pale de yon gwo dosye. Yon gwo dosye kap fè la une, yon gwo dosye ki gen foulay e yon gwo dosye ki chaje bagay kap di ladann. E tout sa m pral di yo nan Etienne May Show jodi a, nou pral bay li o kondisyonèl. Pa bliye ke Etienne May Show gen yon pakèt chinwa k avè l. Sa vle di ke tout chinwa yo nèt toujou ap chache pou Etienne May Show pou nou kapab bay nouvèl nan Etienne May la. Ebyen jodi a nou pral pale w de yon dam. Yon dam ki gen anpil fanatik dèyè l, selon sa yo di, e petèt li menm tou, li gen dwa santi sa, men anpil nan moun gen dwa pa wè sa. E gen anpil moun k ap poze kesyon, si Fednaelle ta gen anpil fanatik dèyè l konsa, poukisa li oblije a chak moman ke feyton an pral sòti nan live li oblije ap fè e 14 k 15 k epi apwè tou denkou ou wè views yo desann brrrr a tout like sa se kesyon anpil fanatik ap poze sa se kesyon anpil lòt moun ki pa fanatik tou ap poze gen moun ki di èske se sèlman Fednaelle youtube gen pwoblèm avèl ki koz a chak moman ke youtube ap pede desann views malerèz la. E nap di tout moun ke si nap byen gade la, nap wè nan yon kantite de tan, nap wè konbyen views feyton an fè. Men apre, lè w gade pou wè views sa yo desann. Eske la madam sa, selon jan anpil moun ap di, eske se sèlman foulay li la pou l fè? Oubyen m pa konnen si e staff teknik li an ki stil toujou vle moutre li nan foulay. Medam, mesye, dosye viza Fednaelle la, se yon dosye m ap swiv de prè e de lwen. Mwen te gen yon chinwa ki te di m ke ta sanble ke Fednaelle te pran refi lendi ki sot pase a nan anbasad la. Yo di ke Fednaelle pa gen sa k rele kritè pou l jwenn viza. Daprè enfòmasyon ke m rekeyi lè m rale zoom mwen, gen yon sèten de Mesye Williams ki se avoka k ap viv Orlando ki ap regle dosye viza Fednaelle la. Pa bliye ke Fednaelle se pa sinema menm lè l ta jwenn viza ki ba l viza. Se achte ta sanble ke si l ta jwenn viza se achte l ap achte l. Pa gen oken talan k bay viza. Se yon gwoup moun ke li gen dèyè l an tèt li ki se Fredly Jean Baptiste. Gen yon pwogram k ap fèt ki se 20 mas e gen de lòt pèsonaj ke yo afiche nan pwogram nan. Jiska mentnan moun sa yo poko janm fè pwomosyon pou pwogram nan. Eske moun sa yo pa okouran de pwogram nan? Oubyen jiska mentnan eske se foulay k ap fèt? Se kesyon k ap poze. Se nou k pral gen repons lan anba kòmantè yo. Medam, mesye, n ap mande, èske demwazèl la se lwa pati l genyen ki fè l pa ka tann rezidans ke Strong ki Etazini ap fè tchèk pou li nan moman an la? N ap pran zoom nou, n ap rale zoom nou, toudenkou gen yon fanatik Fednaelle ki t ap pale, ki di l rayi jan manzè ap fè foulay, li di jodi a li deside al jwenn Jenny Queen. Madam, mesye, ekoute vwa demwazèl la nan Etienne My Show. Kòm dabitid, m pa pale nan bagay gwoup. M pa pale ni sou telefòn avèk moun, ni nan gwoup ansanm avèk moun. On moun ka mete m nan yon gwoup la, m just rete, m ap swiv gwoup la. Gon lè yo te mete m nan yon gwoup ki se yon gwoup JS, epi pandan yo mete m nan gwoup la, sa w tande a la, lè bagay boutik Fednaelle la fin kase, epi y ap pale, Gen youn menm ki fè yon screenshot k al pran nimewo m, yo di men ti klan JS fòme ki t al kase. Epi se sa m pran, ladan l mwen pran. Se ladan l mwen pran, byen pran boule. Epi tou, ban m di nou yon ti bagay. Boule, nou gen se Désir 1986 ki tèlman renmen nou anba live la, tanzantan la nou yon ti kòmantè. Ban m di nou ti pawòl sa. Pou, eskize si m nonmen non fanatik sa wi, fanatik Fednaelle yo, mwen son fanm Jeremi, pa ba moun gason nimewo telefòn mwen vin koze avè m, vin pran pretèks ke yo pral rankontre ansanm avè m lan wout, y ap sezi. Nèg la kouri ekri m sou Facebook. Non, l ekri m sou WhatsApp avan, mwen kouri bloke l paske m pa gen nèg Sendomeng pou m ba nimewo telefòn mwen. Epi, li kouri al ekri m sou Facebook. Li gentan al chèche team pozitif la. Li ekri m sou li. Kounye a menm m al verifye kòmantè anba Planèt Info, kote m te fè m te, paske yo lage vòz yo lan lari. E lè a mwen tande, premye sa m jwenn, m jwenn se nonm nonm lan ankò, li rele yon jan kisa. Mwen sot al chèche l sou YouTube la talè ankò, li gentan siprime paj sa. M pa konn si se non an l chanje oubyen l siprime foto l yo. Yo fè nèg sa ap ekri m an favè pou l rankontre ansanm avèk mwen. Ban m di nou yon bagay, mwen se yon bon Fedlame mwen te ye. N ap fè twòp tenten, mwen soti. E m te konn pale avèk Planèt Info, lòt ankò lan kan nou. Nou wè fanm sa n ap gade la, pa panse se nenpòt ti fanm li ye, nou panse n ka atake. E wè m rantre lan kan Jenny an, se paske n ap fè Jenny twòp abi. E m gen bon baz mwen ki konvèti rantre lan kan Jenny an, se pou sa ke n ap fè Jenny pase sou rezo sosyo, l pa merite sa antanke yon fanm menm jan ansanm avèk nou. M pa rantre pou senp konsa. E m konnen m gen bon dosye nan men mwen. Pa vin di tenten anba videyo mwen pou m pa sal nou. E mwen menm mwen pa pè. Pa bezwen panse ke nou pral fè ti bagay malfektè nou. Atis la pa fè bagay malfektè nou, fanatik yo ki plis mechan. Gen fanatik ki k ap depanse nenpòt kòb pou atis la. E mwen k ap di nou sa. Ok. So, epi tou. E zen silvouplè. Mwen se fanm. Bon, nan zen. Mwen peye machin mwen. Mwen rantre Pòtoprens, mwen fè nenpòt 7 èdtan oubyen 6 èdtan lan machin, mwen rantre Pòtoprens kounye a m Sendomeng e m gen lòt kote m ap vire toujou. Nou pa konnen mwen. Sa t konnen m tou konnen. M konnen dosye nou kapab vin avè l sou entènèt la pou mwen, nou kapab di lè m te rantre Sendomeng mwen te desann kay bon baz nou, e bon baz Fednaelle tou, lan bouda nou. Nou vin a dosye sa sou entènèt la, m ap salanbe nou ansanm avè l. Ok. Moun ki konnen mwen, deja konn kiyès mwen ye, m se yon jèn fi ki travay, ki redi pou m fè avè. Mezanmi, m pa tande 3, m pa tande 2 pawòl nan sa ti dam nan di a non. Pwoblèm entènèt sa se yon pwoblèm Ayiti. M tande byen wi mwen menm, gèlè se ou ki pa tande. Ok. M rantre lan stad Jenny. M pa rantre pou nye konsa. Si n ap bay Jenny pwoblèm kounye a, tout kaka chat nou ap deyò. Ok. Pa gen pwoblèm wi nan vil la Jackie. Ba moun nimewo telefòn mwen pou nou kisam pou nou vin chèche lakay mwen. Nou gentan fou. Kote mwen te a bon m esplike nou. Dabò pa gen ayisyen k konn kay mwen. Se sèl dominiken sèlman. Vwazin mwen dominiken, tout kisa dominiken. Nou panse si nou youn ta fè m yon bagay dik konsa la, nou panse n ap rete konsa? Imajine m nou zòn tou. Premyèman respekte tèt ou ki pi gwo bagay la. Yo ban m anpil valè. Mwen panse menm yon bon, menm yon zòtèy mwen ta kase pou devan baryè m nan, wè kounye a yo pa t met limyè, yo met yon limyè pou mwen. Te gen limyè nan lakou a wi, te gen limyè tout kote, gen kamera tou. Yo met limyè tankou si ta gon moun ki rantre lakay mwen an. Fredi boule fredi voye nèg pou mwen. M ap voye Jackie pou ou. Pa vin pran pòz n ap ekri m sou nimewo sesi.